M ap mande w panse de entènèt lan. Pou w panse nan ki kapasite entènèt lan manyen lavi w. Si w vrèman reflechi, li sou telefòn ou, si w nan travay, w ap itilize l sou konpitè, lè w al nan Publix, si yo fè w fè self checkout, entènèt lan itil la, se konsa kredi kat pase. So fò ou ka vrèman wè enpòtans entènèt lan nan moman sa a. And rezon ke m ap fè w fè sa, se paske m vle pou w konprann enpòtans entelijans atifisyèl, jan li pral nan tout pati nan lavi w tou nan fiti a. Nan 5 an a 10 an, monn nou konnen kounye a ap chanje anpil. And depi ane pase, m kwè an fen desanm nan, mwen te ba nou yon jan pou n patisipe, pou nou ka envesti nan fiti sa k ap vini an. And se menm jan sa, m ta renmen pou m ta ankouraje nou, pou nou wè sa m ap di yo, fè yon ti rechèch, itilize entènèt la, itilize Google pou nou ka jwenn enfòmasyon yo pou kont nou tou. Nou pa bezwen pran mo pa m. Men bagay pou monn nan ap chanje anba pye nou, and pou nou pa janm patisipe pou nou met yon pati ladan l, m wè nou vrèman gaspiye opòtinite Etazini an. Jan m t ap di nou pandan mwen te nan wout, ke AI pral manyen prèske tout pati nan ekonomi Etazini an. And jodi a m ap montre w kijan w ka patisipe ladan l. Men avan m fè sa, mwen vle montre w pèfòmans ke mwen ofri pèp Titi Mimo Podcast lan. And pandan m ap montre w sa, m ap ankouraje w peze bouton like lan, and m ap di w, se pa jis achte on grenn aksyon, se on disiplin. Sa vle di si se on fwa pa mwa, ou ka dispone 30, 40 dola, m ap ankouraje w fè l. Paske nan future an, w ap gen plis kòb ke w gen nan moman sa. Se pa konsèy finansyè m ap ba ou non, m ap montre w sa m ap fè, and m ap voye w al fè rechèch pa w, lè fini m ap montre w kijan w ka patisipe tou. Men pou m ka kòmanse, te montre w ki travay m ap fè la pou wè poukisa pou w tande m. Si w ap gade videyo sa a, men m mete l sou ekran an, ou ka wè dat lan se 28 janvye 2023. Sou videyo sa a m t ap pale de Tesla, pri Tesla se te 176, 177 dola. Si n gade jodi an, pri Tesla 429 dola. Men yon lòt videyo kote m t ap pale de Bitcoin, n ap gade dat lan tou, se 21 jen 2022, pri Bitcoin se te 20 mil dola, and ou ka wè nan moman sa a, pri Bitcoin lan se 122 951 dola. Nan videyo sa yo, m toujou ap di nou, nou ka patisipe a 5 dola pa semèn, 10 dola pa semèn. Sa vle di si w pa ka achte tout yon aksyon, ou ka achte pati nan aksyon oubyen yon pousantaj nan aksyon. Men yon lòt videyo kote ane pase, m te kòmanse pale de AI lan, m te entwodui nou avèk yon bagay ki rele Venture Fund. Lè m t ap pale de sa, sa vle di nan fen desanm, m kwè 27 desanm m te fè videyo sa a, sa a se 29 dola 88 santim pa aksyon, men ane an poko menm fini, aksyon yo gentan vo 42 dola 52 santim. Si n ap gade yon lòt bagay tou, men m t ap pale nou la a, avan yè la a, si n ap gade dat lan sou videyo an, ou ka wè se 13 jiyè 2025, sa a se Bitwise Crypto ETF, sa vle di l t ap montre w kijan pou envesti nan cryptocurrency yo, and ou wè pri aksyon yo se te 72 dola 90 santim, men kounye a nou deja nan oktòb, pri aksyon yo 84 dola. So, si w vle w ka fè pousantaj yo, w ap wè w p ap jwenn pousantaj sa yo nan bank. And se pa pou di se jini m jini, se mwen renmen li, mwen renmen evalye bagay, so mwen itilize talan sa a pou m ka pote yon ti valè bay kominote a. Sa m vle pale de li jodi a pou nou ka patisipe nan AI lan, se pou n tcheke yon bagay ki rele IVES ETF. And si w al sou sit sa, ou wè l di Wedbush Funds, mwen mete l sou ekran an, m pa janm kache anyen pou nou. And nan moman an, nou ka wè pri yon aksyon se 32 dola 72 santim. And lè n ap gade sa, sa di net asset value. Sa vle di tout sa ki anndan pòtfolyo an, sa yo vo apeprè 32 dola 70 santim pou aksyon an. Sa vle di gen yon diferans de 2 santim sèlman. Sa vle di se pa yon bagay ki gen plis valè ke sa w vo. Diferans lan se 2 santim, 2 peni. So sa fèk parèt, men sa m renmen nan pòtfolyo sa a ke anpil lòt ka pa gen, si n ap gade yo pran 30 konpayi k ap patisipe nan AI, and yo divize kòb lan, and w ap wè, chak konpayi se 5 pousan, 5 pousan, 4 pousan, 3 pousan, 2 pousan. So sa vle di nan konpayi sa yo, si youn oubyen de, oubyen menm si senk nan yo pa t vrèman mache nan future an, ou pa pèdi anpil kòb nan chak konpayi. So sa vle di se si w gen yon dola ou envesti, sa vle di 5 santim al yon kote, 4 santim al yon kote, 3 santim al yon kote. So si w pèdi 3 santim, 4 santim, ou pa pèdi kòb. So lè yo fè yon bagay konsa, sa prèske asire w ke ou pa met anpil risk nan lavi w, si w bezwen kòb lan demen si Dye vle, pou w ka jwenn kòb lan. E m kwè anpil fwa moun panse si achte aksyon an, sa k vin rive, se ke kòb lan lòk. Men se pa vre. Si w itilize bank m pral moutre w lan, ou ka achte, vann yon aksyon, menm jou w vann aksyon an, ou ka kòmande yon debit card, ou tou rale kòb lan labank. Men ou konnen pou vann oubyen achte aksyon, se lendi jiska vandredi, 9 è 30 pou 4 è, sòf si gen konje. And lè n ap gade IES ETFs la, pou wè konpayi ki ladan, gen Tesla, gen Apple, gen Google, gen Nvidia ki fè microchips, gen Microsoft, gen Amazon, Meta se Facebook, IBM fè konpitè. So, lè n ap gade konpayi sa yo, se pa ti konpayi pèpè razè ke nou pa konnen. Se gwo konpayi nou wè chak jou. And lè w achte yon aksyon, w achte yon ti kras pousantaj nan chak konpayi sa yo. And sèl kote pou ale pou fè l, ou prale nan sofi.titimbo.com. Sa se yon referral link. And menm jan w wè l mete l sou ekran an, si w itilize referral link sa a, lè w ouvri kanè an, y ap ba ou m kwè 25 dola pou w ka mete nan stock market lan, si w vle itilize l, y ap fè w kado l. Si w ouvri yon checking account, y ap ba w lòt kòb. Si w ouvri yon savings account, y ap ba w lòt kòb. Sou tèt sa, yo gen yon app. Si w download app lan, y ap ba w edikasyon de jou an jou, kijan pou w ka pi byen jere kòb ou. And si w ap gade yon lòt videyo m t ap fè, kote m te moutre, y ap bay plis de 3% enterè sou kòb ou mete nan savings sèlman. And lè w ap gade nan Bank of America, yo ba w 0.01%. M ap ankouraje w al gade videyo an paske li moutre w diferans sa ap fè nan 10 an. So, si w aprann yon bagay, oubyen menm si w pa vrèman konprann li, regade videyo an. Titimbo Podcast, se pa yon chèn nouvèl li ye, se yon libreri enfòmasyon. So, menm si w wè videyo yo ansyen, m ap ankouraje w, ou mèt al tcheke chèn nan, w ap aprann anpil bagay k ap amelyore lavi pèsonèl pa w. M pa ka fè w fè l, se zouti yo m ka ba ou, fò w itilize fòs pa w. Pase yon bon jounen, mèsi.